yon bagay ki fèt yè avèk entènasyonal ayisyèn nou an, Melchidael Dumornay, ki sou rezo sosyal li lage yon seri de foto avèk mennaj li. Paske genyen flè, genyen men dan la men, epi genyen je t'aime. Ok. Nan kilti pa nou, nou pa adere ak sa. Se pa nou. Se kiltirèl, sa vle di nou pa sa. Men, nou se yon pèp ki tèlman ipokrit, e men m ap di sa, nou se yon pèp ki tèlman ipokrit, gen yon seri de bagay n ap fè, epi nou kache l, epi nou se premye moun k ap fè donneur de leçon. M pa masisi, jan m wè nou tout ap, anpil nan nou ap di sa, m p ap janm masisi. Sa se mwen menm. Kimberly Pierre pa masisi, li p ap janm masisi. Men mwen menm pèsonèlman, m pa janm rantre nan vi prive moun. Moun nan lib pou l fè sa k fè l plezi, li lib pou l di sa l panse, depi li pa pòte prejidis moun dirèkteman, li pa atenn moun nan fizikman. Melchidael Dumornay, ann di an kèlke sòt, li fè coming out li avèk mennaj li. Mwen menm, se pa mwen, li pa Kimberly, sa vle di m pa adere avèk bagay sa a. Men kounye la, gen anpil nan nou ki pa vle wè masisi. Nou pa vle wè masisi. Men pandan nou menm nou pa vle wè masisi an, n ap fè ti cho madivin nou rèd rèd. Nou pa vle wè masisi, nou pa vle wè masimasi, men nou nan masimadi nou rèd. Nou gen 2 timoun la, 2 ti jèn timoun 20 tan, n ap fè cho madivin pou nou nan otèl nan Petyonvil la, oubyen nan otèl Turgeau, eksetera. Kounye la, lè ou gen tanperaman sa ou menm, ou pa kapab donneur de leçon. Paske anpil nan nou ki gen de pozisyon nou pran piblik, sou rezo sosyal, anndan lakay nou, oubyen nan blòk nou, nou pa gen okenn pwoblèm pou nou fè threesome. Nou pa gen okenn pwoblèm pou nou fè masimadi kareman. Autre chose, nou tèlman ipokrit kòm pèp, youn nan nèg ki kraze peyi a, youn nan nèg ki kraze peyi a, trè koni, chantè, li te toujou di l masisi. Li joure manman nou. Li jwe avèk jip. Nou vote l nan eleksyon, li prezidan. Ebyen sa fini trè mal, jodi an la, tout moun ap viv avèk ensekirite. E li kontribye grandman. Si nou pran rapò entènasyonal, rapò entènasyonal di li fè pati de moun ki kraze peyi a. Li te toujou di l masisi. Li te toujou ap jwe a jip, li te toujou ap rantre nan manman nou. Men nou vote l, li te prezidan nou tout. Bann ipokrit. Dezyèmman, gon seri de nèg la ki ap di, k ap joure Melchi. Menm yo menm ankò, lè yo soti Etazini, premye reflèks yo lè yo vini an 3, 4 mil dola ameriken, premye reflèks yo, se vini pran ti jèn fanm, ba yo iPhone, fè yo fè madivin pou yo. Nou son sosyete ki tèlman ipokrit. Mwen menm pèsonèlman, m pa adere avèk bagay sa yo. M pa masisi, m p ap janm masisi. Men m pa kwè ke ansyen prezidan de la repiblik la ke nou te vote e nou te di ke twòp entèlektyèl, li te di l masisi. M pa kwè misye itil peyi an plis non ke Melchidael Dumornay. M pa kwè misye itil peyi an plis ke Melchidael Dumornay non. E kisa nèg sa yo kontribye pou spò a? Misye pa itil peyi an plis ke Melchidael Dumornay. Jodi an la Melchidael Dumornay se sa l reprezante an nan mond lan. E pa menm pou Ayiti non, se sa l reprezante nan mond lan. Gen yon seri de mesaj mwen wè k ap di, ki deplorab. Moun nan, li fè chwa l, wi, sa se pa ou menm, li fè chwa l, li gen vi pa l. M pa plase pou m ap joure moun nan, paske mwen menm, li pa atenn mwen, mwen menm pèsonèlman. Epi kiyès ou ye ou menm pou w ap jije moun? Sa nou fè sèlman, sou rezo sosyal, nou mache joure moun, nou di betiz, quand il s'agit pou nou pran pozisyon pou peyi a, lè yon nèg pran pozisyon pou peyi, nou menm nou p ap pran pozisyon. Nou p ap pran lari an. Gen 9 nèg ki la nan CPT an k ap kraze. Nou tout la, si m mande nou, 5 moun nan CPT an gen anpil nan nou ki pa menm konnen yo. M konn tout 9. Li klè ke sa n ap fè an la, li pa gen okenn rapò avèk aspè desan, paske se nou kontribye grandman nan mete peyi an kote li ye an tou, paske gen yon nèg ki di l masisi, Li te toujou di l masisi, li te toujou ap jwe a jip, li derespekte nou, li rantre nan manman nou, nou.